Kèlkeswa kote w ye, rete branche sou Trangle Boys Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Mesye, mwen pran angajman devan la nasyon. Pran angajman devan pèp ayisyen an. Devan lemond antye. Depi nan dosye sa, ULCC, lajistis pa arete Samuel H. Saturné ki gagote FNE. Li pa arete Loubèdi Frè ki gentan al kache Kanada avèk manda Interpol. Li pa arete Jean Ronald Joseph, Deus Deronette e tout lòt vòlè yo. Enjenyè Lenbòb Jòj, e tout lòt nèg, dè santèn de moun, yo pa arete yo, m pral swiside tèt mwen, m pral tiye tèt mwen avèk yon mesaj m ap lanse an 4 lang. M pran angajman sa. M ap lanse l an anglè, m ap lanse l an espanyòl, m ap lanse l an fransè, E m ap lanse l an kreyòl devan anbasad amerikèn. M ap fin lanse l epi m asasine tèt mwen. Devan anbasad amerikèn pou lemond antye ka wè yon avoka ki t ap batay kont koripsyon nan peyi a. Yon avoka ki te di ke fò Ayiti chanje. Yon avoka ki pa janm tranpe nan koripsyon. Yon avoka ki di dola 50 la ki se yon dola ameriken, ke depi se kote dola ameriken ap an sikilasyon, Lèzetazini Damerik gen dwa pou l ankete sou li, FBI gen dwa pou l ankete sou li. Si moun sa yo, m pran angajman devan pèp la, lajistis, pwofesè yo m pran angajman devan nou, lajistis pa arete yo, tout moun, tout fim yo, Yo pa chèche konn mèt yo paske gen anpil fim, plis de 200 fim la, yo pa arete yo pou yo jije, pou yo kondane, pou pa janm gen bagay koripsyon konsa ki repete, ki koz nou gen tout bandi sa yo, m ap bay tèt mwen, m ap livre tèt mwen, m ap livre tèt mwen bay pèp la, m ap livre tèt mwen, m ap asasine. Yè, ULCC fè yon desant sur les lieux kote ke li te ale pèkizisyone bwat sa. Men, m ap di avèk direktè ULCC a, m ap di w, mesye Joseph, atansyon, atansyon nan dosye sa. Mwen di w atansyon, paske se yon dosye ki konsène plis de 13 milya de dola ameriken. Depi lè ke y ap pran lajan sou pèp ayisyen an, dola 50 lan, a jodi a. Jean Ronald Joseph se youn nan kowonpi yo. Denis Deronette se youn nan kowonpi yo. Loubèdi Frè se youn nan kowonpi yo. Eddy Jackson Alexis se youn nan kowonpi yo. Enjenyè Lebob se youn. Stephanie McDonald se youn. E san konte dè santèn de kowonpi ki nan dosye sa. Se yon espageti dosye a ye. Mwen manyen nan pwent sa, lè m rive nan pwent sa, m wè se la a li abouti paske tout moun jwenn. Tout moun jwenn paske lè zanmi sa pran, li bay zanmi sa yon bagay, zanmi sa li menm, li bay zanmi sa yon bagay. Epi pèp la pa jwenn anyen. M ap anonse nou, jounalis ki la yo, ULCC pral gen bagay nan men l. E pa travay li vle travay? Eske ULCC pa di ke l ap bay rezilta? Ebyen n pral moutre nou, m pral bay ba ULCC dokiman pou l bay rezilta. Sa se yon plent nou pral depoze fòmèlman nan ULCC jodi a menm. Nou konprann? Pou li ka gen zouti nan men l. Paske nou wè l vle travay, nou pa vle gen erè ki fèt pou l pa di l pa t gen enfòmasyon, nou pral ba l zouti. An deyò de plent lan, nou genyen jounal de bank. Nou pral ba l jounal de bank. Sa vle di tout ti goud ki deplase anndan bwat la, n ap pral bay FNI tout. 2021, 2022. Laprès. Sa vle di menm yon grenn dola ki sòti anndan FNE, ULCC pral gen pou l konnen kòman l fè sòti. Nou pral bay egalman ULCC jounal de bank, wè li tou, jounal de bank 2022, 2023. Kote anpil milya dekese. Jodi a menm, ULCC ap gen yo nan men. Ou wè sa yo, tout se, ou wè sa, ay paj yo ye, pou moun pa di ke nou wè kantite paj yo chak ye. Men yon gwo, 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 gwo dosye nou pral bay ULCC. Yon travay ke manm blòk avoka fè. Paske nou menm, lè yo pa tande nou, n ap travay nan dosye a. Nou konprann sa sa ye? Sa se tout fim, tande byen laprès, tout pwojè ki te dwe reyalize, sa pou 2021, non sa 2021.